Jounalis yo gade. Ouvè pòt yo. Kòmanse al gade anndan. Tout nèt, ouvè pòt, tout nèt. Gade pou nou wè si gen moun yo kidnape la. Cette histoire de Barbecue ta pran bal. Efektivman, Barbecue gen yon bal ki rifle l nan ponyèt. Se pa two grav, comme on pouvait l'imaginer. Men li pran kanmenm. M vini avèk plis detay pou nou konsènan batay la. Fò m di nou ke, e sou dosye Barbecue a, alò yo pa t vle pèsòn moun konnen si Barbecue pran bal paske on voulait gérer ça discrètement. Men se pa grav paske il n'est pas mort. E li pa grav. Konprann byen paske kèlkeswa sa k rive a, moun ap konnen kanmenm. Ok. Bon, batay Dèlma 6, Maya Belè. Kòman batay la te kòmanse? Nèg yo fon pote boure. Pote boure sou Maya. Paske nèg Dèlma 6 yo, Dèlma 2, nèg yo bezwen pran Maya. E bagay la te tèlman rèd. M ap gade pou m wè timoun nan lise Daniel Fignolé yo, timoun yo ap kouri. Yo pa konn kote pou yo met kò yo tèlman bal fè kenken. A, te gen bal wi. Paske si n t ap tande emisyon yè la, nou wè kòman bagay yo te pati. Ebyen tande byen, nan premye pote boure an, se nèg Bèlè, Maya ki te aladefansiv paske nèg yo te pote boure sou yo an bèt. Barbecue et ses pairs, nèg yo ap fè yon seremoni nan 6 la. Men il se trouve que les hommes de Belair, de Maya n'ont pas été invités. Se konsa enfòmasyon an vin jwenn mwen. Nèg yo di bon puiske yo pa envite nou, nou menm n ap antre an granmoun. Men m ap poze tèt mwen yon kesyon wi. Èske nan mitan nèg Barbecue yo, pa gen yon nèg k ap bay antèn, pa gen yon nèg k ap bay nèg Bèlè enfòmasyon, pa gen yon nèg k ap bay nèg Maya enfòmasyon? Paske ann imajine gen yon premye pote boure ki te fèt, m pa raple m non lè sa a, te gen yon anivèsè. Te genyen de twa sòlda k vini k tire. Lè sa a, Barbecue te fè antre yon seri de zam pou nèg yo te kapab byen enjoy yo. Imedyatman zam antre papa, se de twa zam ki te deyò. Nèg yo pote boure, nèg yo fè yon enkirsyon. Nèg yo pote boure. Lè sa a gen anpil nèg pran bal, gen yon sitwayen m kwè ki te lakay li. Pou wè jan misye mouri, anpil inosan te mouri. Yè ankò pandan seremoni, bon nèg yo pote boure. Waw! Monchè, m p ap ba w manti, fòk nèg yo poze tèt yo kesyon pou mande èske, ben, kèlke pa, pa gen yon jida nan mitan yo. Se konsa l toujou ye wi. Dèfwa baz sa a bay enfòmasyon sou tèt li ankò, paske l kapab jwenn yon ti lajan anplis. Brèf, pandan pote boure an, fò n di ke genyen anviwon, daprè enfòmasyon ki rive jwenn mwen, 5 nèg ki ta tonbe nan kan Barbecue. M pa konnen si gen inosan ki tonbe. Ok? Paske sa ka rive, gen de nèg ki tonbe ou di ke se de bandi e poutan se de inosan gwoup advès la li touye. Men ekoute, on a fait croire que les hommes de Bel-Air yo pati avèk 2 manch. Sa vle di yo rekipere 2 manch nan men nèg Dèlma 6 yo. Gen yon lòt enfòmasyon ki t ap sikile kòm kwa ta gen yon manch long, non m pa fin si de enfòmasyon sila. Men gen nèg ki tonbe ki te avèk manch long nan men yo, te gentan gen kouvèti ki fèt, yo pa t kapab pran zam sa yo. Gon enfòmasyon ki rive jwenn mwen ankò ki di ke ta genyen yon sòlda nan baz chen an ki te vin batay pou Barbecue, ebyen sòlda sa li menm li sanse pèdi lavi l epi nèg yo ta sanble koupe tèt li, yo al avèk tèt la tou. Ap chache jwenn plis detay sou enfòmasyon sa pou nou. Bagay la te vrèman rèd. Men w konn sa k pi enterese m nan tout istwa se ke nèg Bèlè yo di nèg yo t ap fete, yo t ap fè fèt mistik yo paske Kempès di li menm se ougan l ye tou, ebyen yo te dwe envite l. Paske ougan ougan ap fete pa t ap gen pwoblèm, yo t ap bay lamen, yo t ap fè anbrasad, akolad, epi tout bagay t ap pase chipè byen. Men puiskil n'a pas été invité, donk li pote boure an bèt, epi l kraze fèt la tèt chaj. Humm! Antouka, fò m di nou ke pandan m ap anrejistre emisyon sa la, dans la matinée du 27 mai, batay la ka reprann pandan jounen an, paske enfòmasyon rive jwenn mwen fè kwè ke nèg Bèlè deja ap netwaye zam yo pou yo pote boure nan batay la. Nou kanpe la, n ap vini avèk plis enfòmasyon pou un peu plus tard si batay la gen pote boure ki fèt, men atansyon mesye, stop, je veux pas la guerre. Se pa modèl gè sa yo m toujou vle. Se sa k fè gen nèg ki p ap toujou dakò avèk mwen. M pa renmen mèvèy. Ou konprann? Donk, ann poze, paske batay sa a pou n ta fè l, m t ap plis kontan pou m wè Barbecue mete a Kempès epi y ap vanse sou Palè Nasyonal, y ap di Palè Nasyonal mete devwa o pwòp. Barbecue mete a Kempès, y ap batay kont des oligarques, des hommes politiques Des hommes du secteur privé des affaires. Men ekoute, se yon lòt bagay m wè k ap fèt. Se batay kont pèp la. M pa bat bravo pou sa, mesye.